Yo fon ban m papye la. Yo fenk fax mwen papye la, men yo email mwen kanmenm. Yo nan email mwen la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pyès. Bon. Mwen pote pou nou la a, tout moun k ap tande, k ap gade, tout moun k ap vin ranpli pòs lan gouvènman mesye Joseph Michel Martelly a. Nou gen tout non moun la, de premye minis jiska siyèt soulye. Pou plas premye minis lan, premye minis pou peyi Dayiti, bagay yo mezanmi yo fèt an atis sèlman, an mizisyen, an komedyen sèlman, fwa sa a. S on gouvènman atis, komedyen, mizisyen, atis pent, tout kalite atis. Alò, pou plas premye minis n ap ba li prese prese, yo pa ka kenbe li, paske fò moun nan konnen ki plas sa l pral fè, jou a rive pou l al fè tout sa l sipoze fè. Se pa lè nou fin moute nèt pou n bay tout bagay yo. Pou plas premye minis, nou gen mesye le comédien, le impeccable, mesye Marc Coquelin lan plas premye minis. Mesye Marc Coquelin lan plas premye minis. Le comédien de Montréal. Pou minis lagrikilti a, nou genyen mesye komedyen ankò, m di nou se yon pouvwa komedyen, se yon kabinè komedyen mizisyen. Pou plas sa, moun ki pral okipe lagrikilti a, nou genyen mesye Jesifwa Lestomak ki pral genyen plas lagrikilti a nan dègòl li. Pou plas minis de la culture, nou genyen l'autre comédien ankò, le petit petit là, comment il s'appelle là, le comédien, les deux comédiens, pou plas minis de la culture, mesye Pastè Blazé et Pastè William. Pou plas minis de l'intérieur, de l'environnement, nou genyen la petite là, comment elle s'appelle là? La mademoiselle là, madame Midlène Lubin. Se li k ap okipe plas sa a. Pou pòs anbasadè d'Amerik, nou genyen les deux frères, les deux jumeaux, les deux grumeaux, les deux petits italiens fake, mesye Reynaldo et Roberto Martino. N ap kontinye avèk kabinè prezidansyèl la toujou. Pou pòs Pou pòs majistra, nou genyen avèk nou le non, non, e non an vle, se non an piblik la vle, pa bezwen konn tout choz sa yo. Se non. Pou pòs majistra, nou genyen mezanmi, kiyès nou ta panse kiyès li dwe ye, kiyès nou panse l ta ye, se le musicien, le chanteur, Ti Pouch avèk nou pou plas majistra. Anben, nou gen kèlke plas kazèk, delege, nou gen la. Alò, n ap mande Madam Leslie Manigat, nou gen yon plas pou li si l vle l. N ap fout li yon plas delege pou l mache nan tout vil pwovens yo. Nou gen lòt plas toujou. Nou gon plas pou menm mesye Jean Bertrand Aristide, l'homme du jour. N ap ba l yon plas pou l mèyè kalme l. N ap foure l yon plas de kazèk. Li ta fè yon bon kazèk a tèt chankre l la. Pou plas, nou chaje plas, chaje plas. Nou pa ta ka kite mesye Jean Claude Duvalier dèyè, nou gen plas pou li tou. Anben, lan mòg lopital jeneral, nou bezwen kòk mò. Nou gen yon plas sa a espesyalman pou mesye François, Jean Claude Duvalier. Si w vle plas kòk mò sa a, rele n prese prese lan 1 8 8 5 5 Nouvèl degrenngòch. Pou plas, pou plas, ap gen pwoblèm wi la. On sèl bagay m wè, Jan Wyclef Jean ap chwe, l ap pilonnen, l ap ponpe, m poko wè non l afiche lan pou okenn plas. Paske pi gwo plas ou prèske fin pran, m poko wè non Wyclef Jean lan anyen ditou, mezanmi. M pa konn ki plas y ap ba li, si se yon plas demachè, si se yon plas, I don't know. Oh non! Li gen yon plas. Li gen yon plas. Mezanmi, ah, Wyclef Jean, I'm sorry. Ou gen plas. Wi, pou Plas minis afè etranjè, nou genyen mesye Wyclef Jean. N ap sige avèk tout non manm moun ki pral nan kabinè.